pou kanpe devan mwen? Kiyès ou ye pwoblèm pou kanpe devan mwen? Kiyès ou ye pèsekisyon pou kanpe devan mwen? Dans le nom de Jésus-Christ, se pou al fè wout ou, se pou latè louvri l vale w dans le nom de Jésus-Christ. Se pou latè louvri l vale w dans le nom de Jésus-Christ. Pwoblèm, au nom de Jésus-Christ, louvri zòrèy ou, m ap pale ak ou maten an, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Louvri zòrèy ou, m ap pale ak ou maten an. Se pou sispann nan lavi mwen, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Louvri zòrèy ou maten an e m kòmande w, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Se pou latè louvri l vale w, se pou m sòti nan pwoblèm sa a, se pou m sòti nan tèt chaje sa a, se pou m sòti dans le nom puissant de Jésus-Christ, se pou m sòti dans le nom puissant de Jésus-Christ, se pou m sòti dans le nom puissant de Jésus-Christ, se pou m temwanye grandè Bondye. Pwoblèm ou p ap pote m ale. Tèt chaje ou p ap pote m ale, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Ou p ap fè m kriye ankò, ou p ap fè m kriye ankò, ou p ap fè m kriye ankò, paske Sovè m nan vivan, paske Seyè a nan bak mwen, m p ap chavire, m p ap chavire. Ki. Ou pa ka vin di kay sa pou ou, kay sa pou ou, kay sa pou ou, epi Kris ap trennen, kiyès l ap trennen? Si n ap fè, si n ap chare moun nan, nou chare moun. Men si nou vle fè levanjil vre, le retour de Jésus-Christ, kòman sa pou ou, sa pou ou, sa pou ou, sa pou ou a? Sa di Kris p ap vini. W a tande Kris te vini. W a rete banbo cha Temwen Jewova k ap rete. A yo di y ap rete yo menm. Ou pa ka di Kris ap vini, w ap sanble bagay konsa, mon frè. Ou sanble twòp. Ou sanble twòp. Gon enjenyè ki parèt lakay mwen, li di, Mesye Telor, m wè ou se moun ki renmen sa Bondye ba ou. Men mwen menm, de pwendvi pa m, m ta renmen pou kay sa pou a fèmen l, pou lwe l, epi mwen menm m vle achte yon teren ba ou, epi m bati l mwen menm, se sa k nan tèt mwen, se sa m vle fè avè w kòm jès. M di l m gen kay deja, Bondye ban m kay deja, e m rive kote m ta prale a, m pa dèyè anyen ankò. M p ap travay pou m al okenn kote, m rive mwen menm. M ap travay pou m ede sa k pa kapab. M rive Texas, yo fè m kado yon dezyèm Jeep. Modèl 98, m di yo non mèsi, m pa bezwen Jeep ankò, m gen Jeep deja. Bondye ban m yon Jeep. M pa vin pou m fè fòtin, fè enteresan, chare malere. Anpil fwa n ap ede moun chante manti. Se ede n ap ede chante pa vre. Si yonn gen yon pwoblèm la, nou renka kò nou, nou rale kò nou. Nou pa envesti. Nou pa janm ede moun pote. Nou toujou ap, se spektatè nou ye. Nou ka la gade moun ki tonbe. Men ede pote, ede pran yon bra, non. Toujou ap achte, toujou ap achte. Pa ta fè Bondye sa. Se de bagay m ap di w aswè a avan nou pwononse benediksyon. Se pa ou k ka fè sa, e dezyèmman, e pa ou k ka fè Bondye sa. Ou menm. Wi, ou menm menm. Ou pa ka vin di kay Kris ap. Seyè, kalme tanpèt la pou nou, Letènèl dèzame. Gon tanpèt ki sòti pou pote nou ale. Letènèl dèzame, Bondye vivan, kalme tanpèt la pou nou, Seyè. Kalme tanpèt sa pou nou, Letènèl dèzame. Nou kriye twòp, Bondye. Nou kriye twòp, Seyè. Nou kriye twòp, Dye d'Abraham, d'Izarak, d'Israyèl. Nou pa kapab ankò, Letènèl, Bondye vivan.